jounen gwoup A, dezyèm jounen, padon, se dezyèm jounen gwoup A, e ki ap jwe jodi an. Demen, se pral gwoup B a ki pral jwe dezyèm jounen pa l la. Nou sot viv 4 bèl pèfòmans de DJ ki montre nou ke lakilti se youn nan bagay ki ka sove nou. Wi, lakilti li kapab sove nou. Dayè, kilti nou se idantite nou. Kilti nou se sa k ap rete e se sa k ap toujou rete nenpòt kote nou ale, se sa k ap raple nou nou se Ayisyen. Ki Ayisyen, lè li Ottawa, ki tande yon mizik rara, ki pa sonje lakay li Léogâne? Ki Ayisyen Fort Lauderdale? Ki Ayisyen ki Boston, ki New York City, ki tande yon mizik rara, ki pa sonje Mason, ki pa sonje Kafou Bwa, ki pa sonje Sentandre, ki pa sonje Dabòn? Ki Ayisyen ki pa sonje kav rara yo? Ki pa sonje pakou ke li fè apye nan bann rara, plezi ke li pran, bon moman ke li pase? Ebyen, rara a, se sa li ye pou nou, se sa li vle di. Se kòmsi m kapab di, se yon fòs lè nou deyò ki ramne nou tounen lakay nou san ke fizikman nou pa retounen vre. Kidonk, an nou sipòte lakay, an nou sipòte lakilti, an nou toujou ba l bourad. Se te nan okazyon sa a PNP Radio te pran rara, te fè li stil de mizik fò pou dezyèm jounen an. Nou remèsye chak postilan ki te pèfòme jodi an. Nou swete yo bòn chans. Deliberasyon jiri an ki pral soti lendi. Nou ap kontan, dizon, pou nou wè kiyès k ap pase pou pwochèn faz. E demen, nou gen lòt pèfòmans gwoup B a. Nou enpasyan pou nou wè kisa yo pote nan djakout yo yo menm. Ebyen, konkou sa m ap redi l ankò, li te posib, li posib ane an, se gras avèk Eddy Guerre, li posib se gras avèk Darwinson Nego, PDG de Bassin-Crass, li posib se gras avèk PMP Studio Photo et Vidéo, li posib se gras avèk Danache Termosier, li posib gras avèk Radio Sam Inter depi Kanada. Pòt la, li rete byen louvri ou menm ki vle akonpanye nou pandan sezon sa a, ou kapab. Deja, n ap swete bòn fèt avèk PMP Radio. An nou di w babay. Nou kase randevou demen 3 zè pou nou swiv pèfòmans dezyèm gwoup la.